Bonjour mes amours, mon nom est Nurse Reina Kadou, infirmière autorisée pour travailler au Canada, précisément à Toronto. Dans cette présentation, on va apprendre ensemble, mes amours, l'hémothorax. L'hémothorax. Petèt ou kapab fè maladi sa a, men ou gen dwa pa t konnen èske se li menm ou fè. Nan hémothorax, ou wè hémo, si je coupe ça en deux, hémo, cela veut dire rouge. Rouge, ou wè le sang, epi thorax. Comme définition, mes amours, on va voir. Comme définition, hémothorax, accumulation de sang entre le poumon et la paroi thoracique, mes amours. Accumulation de sang, san akimile ant poumon epi pawa torasik ou. Pa bliye poumon yo silvouplè, yo pa vle bagay vin akimile. Se tankou m te ka di w, m te ka konpare l avèk yon moun ki fè pneumonie, so accumulation de liquide, de nourriture, pandan ke moun ap manje, so y al rete y al chita nan poumon ki vin kapab fè ou ap esoufle. Symptômes, Étourdissement, w ap santi w tankou se yon moun ki toudi, jan moun yo konn di, oh m pa santi si m la ak si m pa la. Esoufle, bien sûr w ap esoufle. Pa bliye, nòmalite oksijèn mes amours se 95 pousan a 100 pousan. Sepandan, si moun nan malad, fè maladi pulmonè, n ap aksepte de 88 a 92 pousan pou moun nan. Kòm pa egzanp yon moun ki gen dwa malad nan poumon, poumon prèske fini, n ap aksepte l. E yon moun ki fè maladi nou te kapab di ki rele COPD, ki cela veut dire chronic obstructive pulmonary disease. Sa vle di ou malad nan poumon sa a, nou pa gen pwoblèm ansanm avè w, n ap pran 88 a 92 pousan. Men yon moun ki pa gen pwoblèm, ou pa malad nan poumon, nòmalite oksijèn ou sipoze 95 a 100 pousan mes amours. So symptômes, douleur thoracique, bien sûr, w ap santi doulè o nivo toraks ou avèk accumulation de sang sa ant poumon epi nan pawa torasik ou mes amours. Po w peut être froide, po w kapab fwad kòman w ap tcheke li avèk do men w, se konsa pou tcheke tanperati po an. Transpirante, ou kapab vrèman transpire e avèk sa ke nou rele bleuâtre. Bleuâtre, ou wè le bleu ladan l, so moun nan tèlman oksijèn li ap diminye, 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 ou ka wè moun nan parèt ble devan w. Respiration profonde et rapide, bien sûr, paske to d'oxygène nan li menm l ap desann, e poumon yo yo menm se tank accumulation an rete pou pli lontan, y ap fème, y ap fème, y ap fème. Ou konprann sa m di w? So yo pa kapab vantile, yo pa kapab fè ouvè fème, ouvè fème. L'hémothorax kounye a, nou pral wè kisa k kapab koze ou gen yon hémothorax. Peut être causé par une liaison perforante qui coupe ou déchire un poumon, une artère ou une veine dans le thorax. Alors le sang s'accumule dans l'espace pleural, mes amours. Kisa sa vle di nan bon jan kreyòl ayisyen? Cela veut dire, Hémothorax ou an, li gen dwa koze ou gen dwa te gen yon ti lyezyon. Epi lyezyon sa a li vin pèfore, li gen yon ti twou ladan l, swa li vin dechire poumon an kounye a, epi li vin fè akimilasyon sa a, san vin soti deyò. Swa yon artè ou di mwens yon vèn, pa bliye ni vèn, ni artè yo vle san pase andedan yo. Yo pa vle san pase deyò. Men nan artè sa yo, si vin gon ti bagay tankou yon ti déchirure o nivo artè sa, vin gon ti twou ladan l, so san sa vin soti deyò kounye a l pa pase anndan venn poumon yo mes amours. Dans ce cas là san pral akimile nan espas pleural nou. Kòman yo kapab diagnostike l, on va voir ensemble. Men kòman yo kapab diagnostike yon hémothorax. Radyografi, y ap fè radyografi pou yo gade ki kantite li ye, jan ke li akimile. Pafwa yo kapab fè yon ekografi pou ou. Kòm tretman. Pa bliye kòm tretman, dans ce cas là, doktè kapab mande pou ensere yon sonde thoracique, mes amours. Ok, dans ce cas là, doktè pral oblije ensere yon sonde thoracique. Sonde thoracique sa, yo pral rantre li dirèkteman, li pral chita anndan poumon yo, epi li pral drene san sa a, ok, pral retire san sa a ki te akimile nan poumon w. Si kantite san an li anpil, yo wè tout sa ke yo fè, malgre ke yo mete sond torasik la pou li kapab retire l, li pa retire l, dans ce cas là, ou pral pase nan faz sa ke nou rele torakotomi. Depi w wè omi, ou wè la chiriji. So yo pral oblije fè chiriji pou ou, pou yo kapab rete san sa, paske san sa li menm fò l soti nan poumon w, se pa sa, w ap trepase mes amours, ok. Enpòtan! Si w se yon enfimyè, w al travay yon kote, ou pa konnen kòman pou bay swen si w gon kliyan konsa, ki ansanm avèk sa sou li, ok, ki avèk sond torasik lan sou li k ap drene san sa, mande yon moun ki gen konesans ladan l, paske sa te pase, gon enfimyè k al travay yon kote, podyab, li pa konn kòman yo bay swen, li pa. Mentnan mes amours n ap pale pou le tretman. Se trè enpòtan. Si doktè an gade, li santi ke w pa gen ase de likid nan sikilasyon sangin ou, dans ce cas là, li pral administre likid pa vwa entravenez sèlman, mes amours. E donk sa pral fè presyon arteryèl ou ogmante paske w bezwen sa. Paske dans ce cas là, nan akimilasyon de san an, tansyon arteryèl la te vrèman bas, nou pa vle l bas, so nou pral monte li a lèd de likid ke doktè a li menm li pral enjekte, administre vwa entravenez, mes amours. Ok. Si ou pèdi anpil san, yo pral oblije pase nan faz sa ke nou rele transfizyon sangin, ou pèdi twòp san, la a pa gen rete chita, mes amours. Nòmalman, dans le cas hémothorax, ok, y ap toujou ensere yon sond. Sond sa y ap ensere l nan, sond torasik sa, y ap ensere l anndan poumon, l pral chita. So, doktè ap fin fè koneksyon sa, epi gon machin ki konekte ladan pou l kapab akimile, kapab drene san. Si yo wè yo fè tout sa yo, sa a pa mache, nou pral pase nan faz sa ke yo rele torakotomi, ou wè toraks la nan otomi, omi an, ou wè chiriji pou arete le sang kapab pèmèt poumon sa yo menm kapab retounen gonfle ap fè ouvè fèmen, ouvè fèmen. Atansyon, si w ap w al travay yon kote, ou parèt, ou wè yon pasyan avèk yon sond konsa sou li, yo di w, ou gade ou wè dyagnostik lan se emotoraks, ou pa konn bay swen sa, al mande. Paske gen yon enfimyè ki ale nan yon lopital ki pa t genyen eksperyans nan emotoraks, oke, ebyen, sa k vin pase, li pa konekte machin nan ki pou kapab drene san sa ki akimile nan poumon pasyan an, pasyan an rive an koma, pasyan sa a vin mouri, nès sa li pèdi lisans li. M pa konn kòman moun fè w al travay, w ap devine sou lavi moun, on sèl vi Bondye ba nou, nou pa gen 2, nou pa gen 3. Ou konprann? Se al chita lekòl, mete bouda w sou ban yo pou w al aprann, paske lavi moun se pa yon patat, se pa yon diri w ap bouyi, se pa yon poul ou pran met nan dife w ap fri avèk bannann pou manje chak jou. Silvouplè, pran prekosyon avèk lavi moun. M ap kite nou la, se te Miss Rena, so si w gen kòmèt, w a mete kòmèt anba videyo a. Babay, m ale, n a wè nan yon lòt videyo. Babay!